Bon, nou konn sa li ye deja. Nou konn prensip lan deja, fòk mwen fè li. Nou konnen. Ann kòmanse. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Pa gen moun, nan pwen moun. Bon, nou konn sa li ye deja, mwen antre, nou pa di m antre, men mwen antre, pa di mwen ke mwen se yon moun ki maledve, m pa antre, men m frape, nou wè m frape. Bon, nou konn sa li ye deja, se bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade ti tèt videyo a, sa depan de nan ki peyi ou ye a. Non pa m se Sasou, pa gen ni de ni twa, yon grenn sèl la. Bon, nou konn prensip lan se abòne, pataje, like e ki kòmante. Bon, mwen vini jodi an, mwen vini pou m vin pale avèk mesye yo, sitou mesye yo. M fin pale avèk medam yo, paske medam yo gen ti tò tou. Bon, mesye yo, poukisa lè nou renmen avèk madanm nou, lè nou te renmen avèk madanm nou, nou arive nou marye ansanm avè l, nou fè 2, 3, 4 pitit, 5, menm 5 pitit, menm 6 pitit, nou pran madanm nan, nou mete l nan yon kwen, tankou vye rad sal. Se konsa nou trete l. Pa gen soti pou li, pa gen ti pwomnad pou li. Men lè nou te renmen an se mwa! Se bèl bagay, se pote ti flè, se rele manmi, rele bay ti surnom. Men depi moun nan kòmanse antre nan laj li, nan kay li gen pitit, bagay sa yo soti. Men poukisa? Men kan nou soti deyò a, nou jwenn yon bèl gengeng, nou wè yon bèl gengeng, tèt nou kòmanse vire, nou wè yon bèl moun, yon bèl jèn fanm santi bon, byen abiye, byen klere, li santi bon, nou gentan mete jènjan sou nou pou n al pale avè l. Men pa bliye, sa nou gen nan men nou an, li te konsa tou. Kisa ki koz se fè pitit? Se fè pitit e fason ou trete madanm ou anndan kay la, se sa k fè l konsa. Men madanm ou kapab konsa tou. Fanm ou wè deyò a, ou wè ki klere, sorry, ki klere, ki klere konsa k santi bon. Si yon nèg, se mari l ki fè l santi bon. Men poukisa nou menm nou pa mete pa nou an menm jan ak medam yo? Nou mete l nan yon kwen, medam yo nan yon kwen, e medam yo gen sa pou defo tou, depi yo fin marye, se tankou lavi fini pou yo, yo tankou vye grann nènè, se mete rad sou tete yo, se pa abiye, se, non, gon jan pou ye. Gen yon jan pou w ye, lè w kòmanse, ou konnen ou konn sa w gen nan men w, ou konn ki grenn ou gen nan men w, gon fason ou ye menn. Pou chak fwa lè moun nan vire gade w pou yo wè ke, pou yo wè ke pou l di kèt, madanm mwen toujou, toujou tòk. Yeah! Si w ap fè kòt tete w, kòt tete w rive anba pla pye w, ou p ap mete yon soutyen tayè sou, ou p ap mete w an fòm, non. Lè w nan kay la, fò w kapab bay mari w jòf. Ou konprann, fò w kapab bay mari w jòf. Mete ti bout bagay sou ou. Rilaks ou, se lakay ou ye avèk mari w. Ou konprann? Rilaks ou. Ok, men bay timoun yo yon chanm, epi ou antre nan chanm ou, danse pou mari w, fè tou e tou pou mari w. Ou konprann? Nou menm medam yo, nou gen sa pou defo. Se nou menm menm ki voye mesye yo ale deyò. Menm ke gen de pafwa ou konn bay moun nan manje, ou bay moun nan tout sa l gen bezwen, men li still vakabon. Pa bliye medam, nou pa gen Jezi Kris nan men nou. Nou pa gen Bondye nan men nou. Fò nou gon fason pou nou jere l. Si nou pa jere l byen, yon moun ki jere l byen, l al fè vakabon. Alewè nou menm ki p ap jere l byen. Se pi mal wi. Se pi mal, medam ranje pye nou. E mesye yo, fòk nou konnen ke nou kapab fè madanm nou, si l gen 30 an, nou kapab fè madanm nou tounen timoun 20 an. Si l gen 40 an, nou kapab fè madanm nou tounen 30 an. Si l gen 50 an, nou kapab fè madanm nou tounen 40 an. Se fason nou jere l lan. Si imajine w, vire tounen w ap fè madanm ou fè jalouzi. Ou pa gen tan pou li. Se annik vin sot travay mete rad sou ou, al nan baz oubyen ale pran medam, tcheke medam. Ou konprann? Bondye ap frape w fò. Imajine w. Paske medam yo, Nou pa la sèlman pou kay, pou okipe pitit. Fòk ou on lè ou di cheri, bon ann ale, ann soti, jodi a m vle soti m pa vle manje, ann soti, ann pran l deyò. Si nou gen gran timoun, oke, timoun yo gran, nou kapab kite timoun yo nan kay la, epi nou fon soti, nou ale, nou ale nan yon otèl, nou distrè nou, se sa k vi an. Ou konprann? Se sa fè mwen renmen, mwen renmen blan, paske blan, paske ou wè blan, yo gen lanmou atachan. Yo gen lanmou atachan pou madanm yo, ou konprann? W ap wè nenpòt kote yo ale, w ap wè madanm yo dèyè yo, pitit yo dèyè yo. Nou menm laplipa nan ayisyen yo, nou pa konsa. Dekwa nou fin marye avèk moun nan, nou ba l 2, 3, 4 pitit, 5 pitit, bon lavi fini pou moun sa. Lavi fini pou moun sa. Pa gen vi ankò. Te gen yon ti vi se lè nou te renmen nou potko fè pitit. Men kan nou arive marye nou gen pitit bon, dja, lavi fini pou de seri de moun. Ou konprann lavi fini pou yo. Men fòk nou konprann ke nou pa t pran moun nan granmoun. Nou pa t pran l granmoun, nou te pran l jèn fanm. Sa depan m pa konn a ki laj ou, petèt ou kapab pran l a 15 an oubyen 18 an, si l arive li gen 40 an. Sa depan de jan l mennen kò l la. Li gen 40 an, li sanble moun ki gen 60 an. Se ou menm ki koz. Si moun nan ou mete l nan yon kay, l ap mennen reflechi. Sèl sa w fè pou l viv, se fè l fè jalouzi. E fi se yon bèt ki renmen pale anpil, lè nou pran pale, woy, peyi a eklate pou nou, hein. Men fòk gon jan w jere nou. Fòk gon jan w jere madanm ou. Depi nou wè, depi nou wè jèn fanm deyò a, tout dizè nou pran bat. Men pa bliye, nou gon bèl fanm nan men nou. Fòk nou konn kisa nou vo. Ou konprann, nou gon bèl fanm nan men nou. Chak grenn gason gon bèl fanm. Nou pa fè bote madanm nou. Nou pa fè bote sa eklate pou moun wè l. Imajine w chak vire tounen, y ap envite w nan fèt. Men poukisa w pa pran madanm ou di cheri, yo envite m nan yon fèt wi, ou ka ale avè m, ou pran madanm ou, ou ale avè l. Sa yon vrèman yon gran, yon jwa pou madanm ou. Ou konprann? Gen seri de fi m konnen k ap soufri akoz ke mari yo pa soti ansanm avè yo. Y ap soufri, yo gen yon sikatris anndan kè yo. Yo gen yon sikatris anndan kè yo. Yo di ke depi lè yo marye, yo pa janm pase yon bon fèt, yo pa janm pase yon bon anivèsè, yo pa janm soti. Se sèlman rete nan kay. Men poukisa la? Se sa k vi an. Se pa sa k vi an. Fò nou gen yon jan pou nou ye, medam, mesye. Fò gen yon jan pou nou ye. Fòk nou pa maltrete medam yo. Pa maltrete yo. Nou renmen bèl fanm men nou pap depanse. Fòk nou depanse. Fanm w ap gade deyò deyò a, ou wè li bèl, ou wè cheve l se men longè cheve l. Se yon nèg ki achte grèf la pou li pou 200, 300 dola ameriken wi. Rad ou wè k sou li an, se yon nèg ki achte l. Men poukisa w pa fè madanm ou bèl? Mwen fè madanm ou bèl. Mwen pa al depanse l nan limena deyò an. Kòb sa fè madanm ou byen. Kòb la fè madanm ou byen. Depanse l nan kò madanm ou. Depanse l nan kò timoun yo. Fè madanm ou santi li viv. Fè madanm ou santi ke l ap viv nan po l. Seri de nèg yo pa fè madanm yo, yo pa fè madanm yo viv menm menm menm. Sèlman rete nan kay, lave, pase, fè manje, okipe timoun. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa se yon vi? Di m byen. Sa se yon vi? Wi, mwen cho. Sa se yon vi li ye? Di m byen. Èske sa se yon vi li ye? Sa pa yon vi, mesye yo. Sa pa yon vi. Sa pa yon vi. Fòk nou manyen fè madanm ou santi l ap viv. Fòk nou manyen fè madanm nou santi li nan po l. Fòk nou pa sispann rete bay madanm nou matlòt. Sèl sa nou fè pou nou viv, fè madanm nou pale. Plen l avèk matlòt. Chak kote nou pase, nou gon fanm. Chak kote nou pase, ou konn sa k pi nève m nan? Lè yo rankontre a yon nouvo fanm konsa, ayayay, W ap pale madanm yo mal pase w. Oh! Ah chéri! M p ap ba w manti, m gon madanm. Bon, se poutèt timoun yo, mwen avèk li. Bon, mwen menm avèk li, nou pa tèlman nan yon bagay non. Nou prèske divòse wi. Ah, madanm nan, li pa affectueuse. Ah, madanm nan, li pa konn fè lanmou, li gen vis kabann. Ah, madanm nan pa konn fè manje. Ah, madanm nan pa konn pale. Oh! W ap pale madanm yo mal pa w. Oh! Lè w bezwen fanm yo konsa, tant yo pale madanm yo mal. Nèg ki pa nèg la wi. Paske gen gason, yo p ap aksepte w ou di madanm yo menm fout non. L ap di se avè m w ap pale, se avè m pou pale. Yo p ap aksepte w joure madanm yo non. Ou ta manke di madanm yo yon bagay deplase, yo p ap janm pale ansanm avè w. Yo p ap janm pale ansanm avè w, y ap ba w vag. Men sa ki pa gason k pa gen sesedin nan, y ap pale w mal ansanm avèk yo. Epi ti egare yo menm menm menm, y ap pran. Y ap pran! Y ap pran wi! Bon, yo konnen pifò medam yo, se manti yo aksepte, yo kwè. Nou kwè, wi, laplipa nan medam yo, nou kwè nan manti, an. Nou kwè nan manti. Lè nèg la ap plen lestomak nou avèk manti, nou kwè ladan l. Se nou ki responsab eseye de nèg ap ban nou manti. Nou konprann? Nou kwè nan manti anpil, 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 anpil. Nou kwè nan sa. Sa fè mwen di nou sa mesye yo, fanm nou wè deyò a, se yon nèg ki fè l konsa. Cheve w ap gade nan tèt li an, se yon nèg ki achte l pou 200, 300 dola ameriken. Paske gen limena ki mete grèf 300 dola. Yeah! Men longè bagay la sou do l, ki mete yon grèf 300 dola nan tèt li. Men poukisa ou menm, w ap chèche moun ki pa nimewo pye w? Ou oblije fè ti malere a, ti malerèz la soufri anndan kay, jis pou fè limena plezi. Paske si w pa gen yon ase kòb, si fanm nan mande w kòb, w ap oblije ba li pou montre ke w se yon big boss, epoutan ou pa gen menm B a. Se Q a w genyen, alò pou ta gen B a. Nou konprann? Fè bagay pou Bondye felisite nou. Fè bagay pou demen si Dye vle pou nou pa soufri. Paske tout sa w fè se sou tè w peye l. Paske salè peche an se lanmò li ye. Li pa lòt ankò ke lanmò. Lanmò. Nou konprann? Lanmò. Se sa fè Bondye di konsa, wè, gen de gran bagay, de bagay presye nan je Bondye. Se batèm, maryaj. De bagay sa yo, Bondye pa nan griyen dan avè yo menm menm menm. Si w panse w ap pran de bagay sa yo, w ap pase l anba pla pye w, jan w wè w pase de sa yo anba pla pye w lan, se konsa Bondye ap pran l ap li menm l ap pije w. Lè w rive nan laj, ou gen pou soufri anpil pou tout peche w yo. Ou gen pou soufri anpil, anpil, anpil. Mwen menm se ri mwen ri de seri de moun. Ou gen 50 an, ou marye, ou gen pitit ou, ou still nan epav toujou. Kilè w ap chanje? Di m byen, kilè w ap chanje? Si w gen 50 an, ou still nan epav toujou. Kilè w ap chanje? Yo gon bagay, lè yo rantre Ayiti, yo pa fè, tan yo vin fè Ayiti a, yo pa fè pou kò yo menm. Oh, pou fè yo pou kò yo, jamè! Si yo vin fè yon semèn, y ap fè yon semèn avèk epav. Y ap distrè yo. Pa bliye! M cho. Pa bliye, cheve m wi mezanmi. E pa fo. Pa bliye, Bondye avèk yon kaye, l ap pran nòt pou nou tout. L ap pran nòt pou nou tout. Pou nou tout l ap pran nòt. Ou konprann? Fò w ranje pye w. Bondye pa gen pwoblèm non. Ou te konn fè de seri de bagay, ou mande Bondye padon, epi Bondye padone w. Le jou ou konvèti an, Ou pa fè salte ankò. Oke, Bondye ap padone w konplètman. Men, si pandan w konvèti w batize, epi w still nan banbòch, epi w still nan gagòt, frèt total kapital. Oh yeah. Oh yeah! Se sa k fè m di medam yo, kite vakabon yo, kite yo. Nou menm, pa fè menm jan avè yo. Still rete sou jenou nou pou nou jwenn rekonpans nou. Si nèg la nan banbòch, ou menm ou nan banbòch, ou pap jwenn rekonpans ou, ou pap jwenn favè Bondye. Bondye pap kapab frape l pou ou fason li vle l, fason Bondye vle frape l lan. Petèt Bondye ka ba l yon maladi pou l reflechi, pou l panse, pou l panse pou tout bon. Ou konprann? Bondye kapab ba l yon rete trankil nan men l. Paske sa w wè ou pote nan pantalon w lan, ou wè ki twòp pou ou, demen si Dye vle ou kap menm mande pou koupe l jete. Pou koupe l jete. Wi, pou koupe l jete. Paske se li menm ki anpeche w viv. Se li menm ki anpeche nanm ou, nanm ou sove. Se li menm, li twòp pou ou. Ou konprann, li twòp pou ou. Paske depi w wè medam yo, Salami sa rete kanpe, enben Bondye ap fè l kouche pou ou jan nou vle l lan. Bondye ap fè l kouche. Fòk nou manyen reflechi. Imajine w, ou kòmanse antre nan laj, en, ou pa poze w. Nou wè sa k ap pase nan monn nan. Poukisa nou pa poze nou? Nou wè sa k ap pase nan monn nan, poze nou. Viv avèk madanm nou, pitit nou. Pa okipe Jezabèl yo deyò yo. Jezabèl yo se pa anyen serye l ap fè pou nou. Jezabèl yo si yo konnen nou marye, yo p ap di nou anyen. Y ap fè tout mwayen pou y ap mete grif yo deyò jis pou yo pran sa y ap pran an. Nou menm kòm egare, y ap di, O! Jezabèl la, li ban m sa, men madanm mwen pa konn ban mwen l non. Men mande l! E medam yo tou, lè nou gen mari nou, gon jan pou nou trete l. Gon jan pou nou trete l. Medam yo gon sa pou defo, lè yo pa byen avèk nèg lan, yo p ap bay nèg lan manje, yo p ap ba li sa w konnen m konnen yo gen vis kabann. Non! Lè nou kapab fache, men nou pa gen pwoblèm, li pa fache avèk manje an. Li pa fache avèk kò w. Bouch lan ka fache, men kò w pa fache. Mwen menm ka fache avèk mari m. Mwen m toujou di l sa, men kò m pa fache avè l. Kò l pa fache avè m. Wi! Kò l pa fache avè m, kò m pa m pa fache avè l. Bon, si m pa ba li, bon m konn ba li, nou ba li yo, nou ba li l ale nan Jezabèl. E si nou pa ba li menm? Se pi rèd wi. Se pi rèd wi medam. Se pi rèd. M konnen fanm, gen fanm ki konsa. Yo fache avèk mari yo, yo p ap fè manje, yo p ap lave, yo p ap pase, yo p ap ba l mimi an. Non, fò nou pa konsa. Lè nou fè l konsa cheri, y ap gen, ou wè si yo te gen 2 fanm, y ap gen 5 fanm, y ap double l pa 3. Oh yeah! Y ap double l pa 3 pou nou. Pase gason ou wè la, gason se ti bebe li ye. Yo pa jwenn, yo pa jwenn, yo pa jwenn manje a lakay yo, yo pral dèyè l kay vwazinaj la kanmenm. Oh yeah! Pase yo p ap fè, yo p ap fè yon semèn, yo p ap fè 2 jou se yo pa jwenn gato, fòk yo manje gato. Fòk yo tchak tchak gato a, nou menm, nou menm gato an la, poukisa nou marye avèk nèg la? Se pou pran swen epi ba yo gato lè yo vle wi. Lè yo vle pou nou ba yo gato an, gato an se pou yo yo ye. Se pou sa yo marye ansanm avèk nou. Yo marye pou sa, yo legal, Bondye kontan lè y ap pran gato a paske yo legal. Men mesye yo menm menm menm, manyen fè madanm ou bèl. Manyen achte yon bèl rad mete sou li. Manyen achte yon bèl sandal mete nan pye l. Manyen fè tèt li bèl. Si madanm ou mete grèf, achte yon bèl ti grèf pou li. Si se pèmanant li mete, mete pèmanant nan tèt li. Si li fè natirèl, fè tèt li bèl. Achte bon pwodui mete nan tèt li. Fè l santi bon. Soti avèk madanm ou. Paske si w wè w pa soti avèk madanm li, li jwenn li ayè, l ap pran l. Wi, li jwenn li yon lòt kote, l ap pran l. Ou konprann, l ap pran l, paske li pa abitye jwenn li nan men w. Fè madanm ou santi w li nan po l. Fè l santi l nan po l, fè l santi l ap viv. Ou fin ba l de, twa, kat pitit, epi ou mete l nan yon kwen tankou vye sak rad sal ou pa bezwen, ou foure l nan yon kwen. Qu'est-ce que ça veut dire? Mwen menm, mwen menm, talè wi, pitit mwen leve. Mwen menm lè m ap bay. Mwen menm lè m ap bay mari m, mwen menm lè m lakay mwen, m pa mete m an granma, ou konprann? M gon jan pou m ye. Dakò, se sa m te pase vin di nou. E timoun nan leve, so m ale, n ap ale, n ape wè nan lòt ti tèt videyo ankò. Dakò? Tchaw, tchaw. Bye bye.